Bonjou entènèt e bonjou tout fan rezo sosyo yo. Jodi a m prezan ankò pou m kapab pale nou de yon lòt orijin de non ke anpil moun konnen e konsa tou anpil moun pa konnen, paske gen anpil moun k ap fè rechèch, gen moun tou ki p ap fè rechèch, sa yo jwenn yo pran. Ebyen, jodi a nou pral pale nou de komin Lenbe, de non ke yo ba l la. Lenbe ki twouve l nan depatman Nò. Nou pral pale nou ki kote non sa sòti. Ebyen, avan li te rele Gwaba. Gwaba, men fò m di nou se toujou nan tan lakoloni. Li te rele Gwaba. Ebyen, kòm Gwaba se yon zòn ki plen pye bwa alepòk, paske nou konnen kounye a zòn Ayiti se yon zòn ki kòmsi k ap debwaze, men Ayiti te trè bwaze. Gwaba se te yon kote ki te trè bwaze, ki te gen anpil, anpil, anpil pye bwa. E vi ke ki gen anpil pye bwa, sa vin koz anpil fèy ap tonbe atè a. Men nou, anpil nan nou konnen fèy bwa yo, gen yon pati nan fèy la ki rele lenb. Men vi ke Lenbe se te yon kote ki te gen anpil fèy bwa, ebyen fransè yo te deside chanje non Gwaba a, epi yo te bay pote non pati ki nan fèy bwa ki rele lenb lan, yo te bay pote non Lenb. Men, pandan yo rele l Lenb lan, yo, aprè yo vin wè ke li bon pou yo diferansye l ansanm avèk fèy bwa a ki, pati fèy bwa a ki rele lenb lan. Ebyen se konsa, fransè yo te vin ajoute yon aksan egi sou dènye e a, sou e ki twouve l an dènye a, petèt se yon sèl e, sou e a, epi yo ajoute yon aksan egi sou e a, vin fè l tounen lenbe. Yo diferansye l ansanm avèk lenb lan. Lenb lan toujou rete lenb, epi zòn nan vin rele Lenbe. Se la non Lenbe a sòti, parapò anpil fèy bwa yo ke zòn nan te genyen, ebyen fransè yo te deside rele l Lenbe. Mèsi dèske nou t ap koute m. Pa bliye abòne paske gen lòt non toujou m ap vini ansanm avèk li, m ap vin di nou ki kote yo sòti. Abòne, like epi pataje videyo a.